Hello, bonjou tout fanti tout mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Yè jodi a m pral pale nou de sa ke anpil moun toujou ap di, yo gen kado nan dan yo lè yo wè tach blan nan dan yo. Jodi a, m deside pou m pale nou de koze sa e ann prete atansyon avèk videyo a. M ap di nou ke tach blan nan dan yo an jeneral se youn nan koz konsiltasyon ke pasyan yo fè nan klinik dantè yo. Se vre wi ou te wè nan anpil okazyon yon moun ki gen tach blan sou dan yo oswa petèt ou enkyete paske nan dènye mwa yo, yo te parèt nan dan ou. Sèjousi, nou bay pi plis enpòtans ak swen estetik dantè yo epi dan yo se yon pati trè vizib nan kò nou. Tach blanch an jeneral nan dan yo ki te koze pa yon pèt nan kontni mineral nan emaye la, an jeneral yo endike ke gen detartraj nan sètèn zòn, men sa ki lakoz yo parèt. Koz yo yo menm yo divès. Men kèk bagay ki ka koz dan yon moun gen tach blan ladan l. Pa egzanp, move ijyèn nan bouch, ou dwe asire ou netwaye dan ou, lang ou ak jansiv ou kòrèkteman epi byen. Moun ki mete òtwotondik yo dwe pran swen espesyal akimilasyon nan plak bakteri anba e bracer yo, yo ka jenere dekalifikasyon an e sismansyone. Yon move rejim alimantè, yon eksè de manje dous ak oswa asid oswa yon rejim alimantè ki ba nan kalsyòm, manyezòm ak fosfò ka koze pwoblèm sa. Kari tou, aparans li kapab lakoz tou dekalifikasyon emay la nan premye faz li yo ka vite jenere yon demineralizasyon ki bay yon disgrasye tach blan. Yon lòt bagay ki se maladi selyak, li komen pou kapab detekte tach blan nan moun ki gen maladi selyak ki pa dyagnostike ak li posib ke tou de gen rapò nan kèk ka. Yon rejim alimantè ki apwopriye ta pi bon fason pou kapab anpeche yo. Lòt bagay ankò ki se fliryoz, si nou obsève pwoblèm sa a nan timoun yo koz la gen plis chans yon eksè de fliryoz nan etap fòmasyon dan an, peryòd sa li varye antre 9 mwa avèk 3 zan. Dantis pedyatrik la, li dekonseye sèvi avèk dantrifis fliyo ak ranplase yo ak dantrifis ki fèt espesyalman pou timoun yo. Tach blan sou dan kapab koze pa kèk faktè lokal yo. Pa egzanp, faktè lokal ki ka koze tach blan yo se yon enfeksyon nan yon dan, lèt yon enfeksyon nan yon dan, lèt ka koze, twomatis, yon kou nan dan, e lè ka koze yon tach blan sou dan an. Kijan yon moun li menm li ka fè e tach blan yo yo menm yo disparèt? Nan menm fason yo te rive ak koz yo ki pwodui yo a, ou ka jwenn yon trètman diferan pou elimine tach blan sou dan yo. Sa yo varye selon gravite yo ak pwofondè ki ka evalye pa dantis ou. Si tach yo yo menm yo afekte yon zòn ki pi sipèfisyèl, solisyon an li ka mikwofwotman dantè blanchisant tou souvan itilize ki retire yo nan kouch ekstèn lan nan yon fason ki trè efikas. Pou an fini, m ap di nou, ou dwe toujou wè yon odontològ pou kapab jwenn solisyon kijan nou ka anpeche yo. Yon fwa yo konnen orijin ak koz pwoblèm sa, li pi bon pou kapab aplike direktif senp nan woutin nou an pou anpeche tach blan sa yo yo parèt. Epi, yon bon ijyèn dantè se premye etap la, pa bliye bwose dan ou chak jou aprè chak repa osi byen ke ou itilize fil dantè souvan. Yon vizit regilye nan dantis la, fè yon netwayaj dantè ak yon chèkòp tou li plis rekòmande. Pi bon fason pou kapab itilize nenpòt patoloji dantè se kenbe bon ijyèn dantè ak vizite dantis la regilyèman. Epi, pou m fini, m ap di si w ta remake ou gen tach blanch nan dan ou, m ap konseye w al wè yon dantis pou ka konnen koz la epi pou ka trete li. M espere ke videyo sa li menm li te ede nou. Pa bliye mes amours, si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ou pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.